Vous n'êtes pas né garçon. Vous n'êtes pas né fille. Se sa yo di yo wi. E sa, e yo anseye sa an Frans, se sa yo rele la théorie du genre. Gwo tèm, gwo tèm. La théorie du genre, yo anseye l nan lekòl primè an Frans. Kisa yo vle di pa la, en? Depi timoun nan piti, yo di konsa, se lè w gran, ou chwazi sèks ou. E m reponn savan yo, m di yo tonbe dyab. Se pa lè w gran ou chwazi sèks ou. Dieu créa Adam, li wè Adan te sèl, li di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Li pa fè yon lòt Adan, li fè yon lòt ki diferan de Adan, li marye yo. Adan gason, Èv fanm. Di avè m kisa, en? Adan gason, Èv fanm. Kisa k fè m konn ou gason? Paske fizyonomi gason an diferan de pa fanm nan. E kounye a, m ap mande yo, yo gen anpil travay pou y al fè. Paske lè sonografi ap fèt, lè fi a gen 3, 4 mwa, m pa konn sa yo pral di machin nan. E depi aparèy la gade, li wè yon ti bagay konsa, l ap di kisa li ye. Amèn! Kounye a, ou konn ki langaj yo anplwaye? Garçon mâle, femme femelle. My female daughter. M pa konn si nou konprann sa m di la. My female daughter. Si m di female, li fanm deja. Pou w nèg minis, Pastè Rousseau, nan yon gran peyi, ou se yon gason, ou se yon sekretè deta minis, nan yon gran peyi sou latè. Epi jou envestiti w, pou w kanpe mwen se yon gason w ye, vès sou ou pou di konsa, m ap salye mari m. I want to say thank you to my husband for his support. Kòman your husband? You are a man. Le monde est à l'envers. E legliz, ou konn sa k pi mal la? Malpwòpwete a fèt au plus haut niveau. Si l te soti anba pi piti, li pa t ap gen twòp valè, men se nèg wo nivo, nèg gwo lekòl, nèg gwo diplòm. E sa fè m konprann legliz la, lekòl pa bay sajès. Lekòl pa bay konesans. Se le Sentespri de Dye ki bay sajès. Ou ka pa konn li, men prezans Bondye anndan w, li montre w sa k bon, sa k pa bon. E sa w ap fè la, e pou sa yo rele m. Tande. Legliz. Fòk nou reziste a l'influence du monde. Tout legliz gen ab de Noël. Fò legliz Kris yo di m pap met ab de Noël sou chè a. Influence du monde. Moun te pa anyen pou n fete Halloween, gen k maske pitit yo al Halloween. Pa bliye dat Halloween nan se premye novanm, 2 novanm. Kòman yo rele fèt sa lakay mwen Ayiti? Fèt Gede. Ou pa wè fèt Halloween, ou wè kisa l ye? Ou wè se pòm, ou wè se zonbi, se skelèt, se radòt fatra. E pa konsa Gede ye, e pa fatra Gede ye. Sibi. E menm jou Halloween, pitit pa m pa al lekòl. That's it. Period. Pitit pa m pa al lekòl, pitit pa m pa al ranmase sirèt nan men mò. M pa nan fèt Halloween ap mache ba pitit mwen sirèt. M pa resevwa sirèt lakay mwen. Bèl mwen sonnen, m pa ouvè pòt. Èske legliz la avèk mwen la? Ban m yon ti monitor mic la, ke legliz la dwe pran distans li avèk peche. Yes. Se pou konn se kretyen w ye. Se pa lemonn ki pou di m sa pou m fè. Se mwen ki pou di lemonn sa pou l fè. Se mwen ki pou modèl. Amèn. Se mwen ki pou di lemonn jan m dwe mache. Ah, lè m gad lan 1 Korentyen 10, vèsè 13, mwen wè gon bagay Leseyè fè pou mwen. 1 Korentyen 10, vèsè 13, m pral fini, m fini, m ale. 1 Korentyen 10, vèsè 13, men kisa li konsa, Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Et Dieu, Amen, qui est fidèle, 1 Corinthiens 10, verset 13, ne permettra Dieu pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Amen. Mais, aidez-moi, non. Avec la tentation, Dieu préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Pa gen bagay ki anfas ou ke ou pa ka kanpe devan. Ke Bondye beni w. Pa gen tantasyon ki depase w. Oh, alelouya. Nan loraj, se li ki bay lapè. Grangou ak swaf, se ki sa, hein? Se li ki satisfè. E ou la, hein? Lè tantasyon, li bay gras. Ok. Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs. Ki bò, ki bò, ki bò, hein? Nan san Kris. Si ou vle venkè, gen fòs.